Kounye a, lòt teknik ki enpòtan pou zòrèy, se akò yo. Akò, yonn nan bagay k ap ede w, kounye a nou t ap fè, okòmansman nou t ap fè grenn nòt, ou konprann, nou t ap fè do, re, do, mi, do, fa, nou t ap ba w lòt nòt yo pa grenn. Kounye a nou gen akò. Akò de do majè. Kòm, bon, jodi a la, e pa, kòm se pa vrèman sou teknik pyano m ap bay, m pa pral vrèman antre an detay akò, eksetera, ki sa k fè l se yon akò, eksetera. Men ann just, kòm se pou zòrèy la n ap travay, paske w gen dwa gen zòrèy mizikal san ke w pa konn yon enstriman, wi. Wi, ou gen dwa gen yon zòrèy mizikal san ke w pa jwe yon enstriman. Ou gen dwa gen zòrèy mizikal la. San ke yon moun ki konn chante byen, se yon moun ki gen zòrèy, li gen yon bon zòrèy, men li gen dwa pa ka jwe yon enstriman. Tandiske si w ap jwe la, li gen dwa di w fè tèl nòt, li ka di w a nòt sa pa bon non. Li gen yon bon zòrèy. So kounye a akò a li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan mezanmi. Kounye a nou kapab alèd de akò, do, nou nan do majè, ki se nan tonik, tonik, ki se la ke n ap jwe a, ou konprann? Sa vle di se la ki kay wotè, se kay mizik la. Tan moun nan ap chante nan do, do a se kay li. Sa vle di li mèt sòti l ale, l al nan lòt yo, lè l ap tounen, l ap vin dòmi lakay li. Sa se yon egzanp m te ba nou, l ap dòmi, lè w ap chèche wotè moun nan ap jwe a, si w pa ka jwenn li, fredone chan an nan tèt ou, sou dènye nòt ou wè l fini an, se nòt sa k lakay li, se la l rete, se ladann w ap jwenn wotè moun nan ap chante a. Kounye a, fin jwenn wotè a, se yonn, se la l pral mande fò w gen lòt pratik pou w fè paske ou pa sipoze yon mizisyen pou se yon sèlman do w ka jwe. Pe enpòt gam ki vin devan w la, w sipoze kapab jwe ladann l. E nan sans sa, kibòd la dèfwa l pi degoutan, kote ke yon bas, yon gita, dèfwa se menm chema a. But kibòd la, dèfwa l gen ti, gen touch nwa, touch blanch, gen moun touch nwa yo fè yo pè, men m garanti w yo pa anyen vrèman. Se menm bagay la yo ye, se jis aplikasyon an ki enpòtan. Sa se pou yon lòt deba. E kounye a akò do majè, ki se kay mizik la, ki se la kote ke se la otè a ye, se la moun nan ap chante, menm si li sòti, li fè varyasyon, but lè l ap fini, l ap fini sou sa, se la kay li, e nan wotè sa ke nou ye. Kounye a, lòt fason k ap ede w gen devlope yon zòrèy, se aprann tande pwogresyon. Aprann tande pwogresyon. Sa li ap vrèman ede w. Kisa ki yon pwogresyon? Yon pwogresyon se yon anchènman akò ki fèt yonn aprè lòt. Ansanm, yon gwoup dakò ki fèt ansanm, yon gwoup dakò ki fèt yonn aprè lòt. Se sa ou jwenn ki se yon pwogresyon. Kisa, kounye a w ap aprann, w ap aprann devlope zòrèy ou pou tande pwogresyon. Lè w sot nan do ki se kay akò a. Pe enpòt lòt akò ke m fè, kòm se nan do m ap jwe, pe enpòt lòt akò ke m fè nan gam nan, kounye a la m pral metrize pwogresyon, fò m aprann tande pwogresyon an. Pwogresyon, m di w, se yon anchènman dakò ki fèt yonn aprè lòt. Ann pran yon egzanp yon pwogresyon ki trè senp, ki se do, fa, sòl, do. Ann fè yon pwogresyon twa akò. Do, fa, sòl, do. Kòm m pa vle antre nan twòp detay paske se pa vrèman yon leson sou kibòd an swa, men nou konnen ke nan gam majè la, li gen yon fòmil, gen yon fòmil pou gam majè la. Li enpòtan pou konn fòmil lan. Fòmil lan se, nan gam majè la, ou genyen twa akò majè, twa akò minè, yon akò diminye. Fòmil pou gam majè, si w ta pran nòt, twa akò majè, twa akò minè, yon akò diminye, se sa ki ba w gam majè. Sa se fòmil lan. Konprann? Si w konn fòmil lan, menm jan lè n te lekòl, n ap fè matematik, nou gen fòmil pou tèl bagay. Konprann? Si w gen fòmil lan, w ap ka fè devlopman rès bagay yo. Twa akò majè, twa akò majè yo ki se do, do ki oubyen ki se nan gam ke w ap jwe a, kòm se nan do n ye, n di do, fa, dezyèm akò majè, epi sòl, twazyèm akò majè. Kounye a, son majè la li enpòtan pou n tande kòman nòt majè la l sonnen. Paske m pral ba nou egzanp yon nòt minè. Konsa si w ap ka metrize pou fè diferans ant yon majè, yon minè, imedyatman gen yon akò majè k fèt, w ap gentan wè l. E sa k fè si se yon chan, se yon chan majè ke li ye, w ap konn se yon chan majè tou. M pa vle ere non nan twòp bagay ki pa gen rapò a sijè a, men gen de bagay fò m oblije di nou tanzantan pou mwen m ka plis klarifye sa m ap di a. Konprann? E gen akò majè, gen akò minè, gen chan majè, gen chan minè. Konprann? So, e gen akò majè, gen akò minè. M di nou gen twa akò majè, twa akò minè nan gam majè la, epi yon akò diminye. Akò majè yo se do, fa, sòl. Ok? So, m te di nou, n ap fè yon egzanp an pwogresyon. Do, do, fa, fa, sòl, sòl, do. Kounye a, w ap ou pral travay sou pwogresyon sa pou kapab tande pwogresyon sa, pe enpòt kote l fèt, nan nenpòt wotè ke l fèt la, ou sipoze an mezi pou tande, oke, o, sa e twa nòt ki fèt, sa se do, sa se fa, sa se sòl. Ou konprann? Ou sipoze an mezi pou wè l, menm si l nan lòt gam, ou konprann? Non, menm si l nan lòt gam, li vin gen dwa vin gon lòt non, li gen dwa vin pa se do an swa, men ou kapab gentan di, oke, sa se son premye, nou ka vin ba l non chif, konsa pou kapab nan nenpòt lòt gam pou pa gen pwoblèm. Se sa k fè, si gen nan nou ki konn swiv, kèk fwa m konn ap jwe nan legliz mwen, m konn ap di lòt mesye yo 1, 4, 5. Kisa se paske dèfwa e pa nan do n ap jwe, m oblije pa ka di do, m oblije ba yo chif. Nou, kisa ki, lè m di 1, kòm se nan do n ap jwe, gam m ap jwe ladann nan, se li ki vin 1 an. Fa ki se katriyèm mwen nan do, do, re, mi, fa, se katriyèm mwen, 1, 2, 3, 4, m di 4. 1, 2, 3, 4, 5, senkyèm mwen se sòl. Se sa k fè dèfwa n ba yo moun yo chif, n ap di 1. Ou konn tande mizisyen yo ap pale dan chif, 1, 4, 5, 6, tèl bagay, tèl bagay. Oke? So, se konsa ou kapab eseye aprann yo an chif pito, pou nenpòt lòt gam, nan nenpòt lòt gam li ye, pou ka pa bezwen di se do, ou pa bezwen di se fa, ou pa bezwen di se sòl, ou just di chif, oke? So, kounye a metrize son akò a, son pwogresyon sa a. Sòl, sòl, do. Sa son pwogresyon. Do, fa, sòl, do, la, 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 la. Kounye a m kòmanse ap metrize sèlman ti bagay trè senp sa, yon moun ou gen dwa inyore. Malerezman, dèfwa lè n ap aprann jwe kibòd, nou plis fokis pou n ap kouri jwe bagay yo, men nou pa peye atansyon avèk sa n ap fè a pou n eseye tande l e konn memorize l. Do, fa, do, sòl, sòl, do, fa, sòl, do. Oke? Ou 1. Kounye a, menm si m fè 1 an, yon moun fè akò 4 la, m sipoze kapab gentan wè l. 4, 1, 4, 5. Kounye a, m gen dwa al nan lòt gam tou. M gen dwa al nan lòt gam ki pa do. Se sa k vin tonik mwen kounye a la, se la ki vin kay mwen. Se nan wotè sa a m ap chante. La, la, la. Oke, kounye a si moun nan mande m pou m bay 4, akoz mwen abitye avèk son 1, son 4, son 5, menm si m gen dwa pa konn lòt yo, but sa m tèlman pratike l, m abitye avè l, menm si depi moun nan ban m 1 an, m sipoze ka ba l 4 la. 1, 1, 4, 4. 1, 1, 4, 4. Ou konprann? Akoz m te gentan abitye avèk son an, menm si m gen dwa pa konn nan ki wotè l ye, m pa konn ki nòt li, ki konpoze li. Men, kòm se son 4 la m bezwen, m tèlman gentan pratike 1, 4, 5, m gen dwa gentan, depi m jwenn 1 an sèlman, 1, 4, 4, 5, 5, 1, 4, 4, 5, 5, 1. M pratike twa pwogresyon sa yo, m tèlman alèz a son sa, m memorize l, pe enpòt kote l fèt la, m ap konnen se 1, se 4. Nou wè li? Sa se yon premye ti teknik, yon premye pwogresyon n kapab metrize, konsa n ap vin metrize son katriyèm, son senkyèm. Dezyèm pwogresyon, se yon pwogresyon nou tande anpil chan, anpil chan jwe ladan l. Ou konprann? Se 1, 1, nou retounen nan do, 1, 5, 6, 4, 1, pou moun k ap ekri, 5, 6, 4, genyen do, sòl, la, fa. Oke, sa se yon dezyèm pwogresyon ke nou pral pase sou li trè rapid. Men m te di nou, ban m ba nou egzanp, nou tande jan son majè la li sonnen. Konpara, sa se yonn nan nòt majè, nan twa gam majè yo, m sot ba nou yo twa, ki se do, fa, sòl, do. Se twa akò majè ki gen nan gam do majè la. Kounye a m te di nou gen twa akò minè. So, règ la se twa majè, twa minè. Twa majè yo se 1, 4, 5. Twa minè yo se 2, 3, 6. Ekri sa, mezanmi. 1, 4, 5 majè, 2, 3, 6 minè. Epi n te di gon grenn diminye ki se setyèm nan. Oke? Alò, m te ba nou twa majè yo, do, fa, sòl, do. So, minè yo kounye a se dezyèm ki se re minè. Nou tande diferans ki gen an nòt minè la? Nou tande minè la, li gen plis souplès ladan l, li gen yon è, li gen yon è tris sou li. Nòt minè yo, se konsa n ap rekonèt yo, paske yo gen yon è sonb sou yo menm, konparativman a yon akò majè. Akò majè gen vi, gen gete. La, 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 gen gete. Tandiske a yon minè, la. Sa vle di ke lè w parèt sou yon chan, si dèfwa w santi chan an, nou gon nòt, yon nòt ki gon è tris ladan l, nou gen dwa di, a, sa se yon chan minè, wi. Ke, ann ba nou egzanp trè rapid. Kèk chan minè, w ap wè yo tout sanble e yo tout sanse jwe prèske menm jan. Depi w gentan abitye w alèz a yon grenn chan minè, m garanti w w ap ka jwe a tout. M garanti w w ap ka jwe a tout. Ann pran egzanp. Senyè pale. Konprann? Kòmanse. Se. Senyè pale, yon chan minè. Mwen chwazi krent Senyè a, minè. Menm zanj nan syèl yo pa konprann, minè toujou. Lanmou sa ou gen pou mwen. Tout se minè. M ba nou chan minè yo, yo tout yo sanble. Konprann? Si la mer se déchaîne, si le vent souffle fort. Ok, minè. Air tris, minè. Ki lòt ankò? Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je chante comme David. Chan minè. M ba nou plizyè la si n pa t konnen minè, kounye a jodi a n tou konnen se minè ke yo ye, konprann? E torrent d'amour. Sa nou remake, nan yo tout m sanse fè prèske menm akò yo. Paske minè yo fasil, minè yo fasil. Lesansyèl se konn majè. Ay depi w konn majè, w ap ka konn minè. Ki diferans ke nou ka remake m fè? M t ap jwe sou do, epi kon m di m al nan minè yo, nou wè m kòmanse sou la minè, pou nou menm ki abitye a la minè. Sa k fè sa? Paske gen yon bagay ki rele relatif. M p ap antre la. M p ap antre la. Si w bezwen plis detay, w a jwenn avè nou apa pou m ba w plis detay. Jodi a e pa sou sa l ye. Gen relatif, chak akò majè gen yon nòt minè ki relatif. Sa vle di si moun nan t ap chante, si dirijan te kòmanse yon majè, epi l antre nan yon minè, si se yon moun ki byen konn chante, ki pa detone, m t ap jwe an do majè, epi l antre nan yon chan minè, m tou konnen imedyatman, li tou voye m nan gam la minè. Sa se relatif, se nòt relatif ki relatif avèk do majè. Se minè ki relatif avèk do majè. Ok, bon, m antre nan anpil detay ki pa t vrèman gen rapò, men m panse gen kèk moun kanmenm l ap ede, konprann? So, kounye a m te di nou, m ba nou egzanp akò majè. M ba nou akò majè, akò minè, chan majè, chan minè ki gen yon air tris sou yo menm, ok? Epi kounye a m sot ba nou lòt pwogresyon ke ou bezwen metrize. Se do, sòl, la, fa. Anpil chan jwe pa avèk pwogresyon sa. Anpil chan jwe avèk pwogresyon sa. Konprann? So kounye a la ou bezwen pou bat pou metrize, pe enpòt kote pwogresyon sa fèt, pou zòrèy ou kapab di ok, sa se tèl ki pwogresyon ki fèt. Tèlman ou tande l a repetisyon, depi l fèt on kote, ou di aka sa se tèl pwogresyon wi, sa se tèl pwogresyon. Do, sòl, la, fa. Ok? Kounye a ou kapab pratike pwogresyon. Afòs w ap pratike, ou ekri yon lis de pwogresyon ke w ap pratike chak jou. Konsa pou w ap ni metrize pou zòrèy la epi pou fè ni dwèt ou abitye avèk yo tou. Konprann? So sa se yon bagay k ap ede w devlope zòrèy mizikal ou mezanmi se pwogresyon yo, aprann pwogresyon pou tande pwogresyon yo. Yon lòt pwogresyon ankò ki pa yon pwogresyon ki komen non but lè w fin abitye avè l, konprann? Lè w fin abitye avèk li ou ap wè kote pou itilize l. Ki se 1, 2, 3, 6. Ou jwenn pwogresyon sa nan anpil chan. 1, 2, 3, 6. Ou konprann? Kon pwogresyon ou pral konn kote pou itilize l. 1, 2, do, re, mi, la, do, re, mi, la. Jezi, mwen te pwomèt ou. Ok? Jezi, mwen te pwomèt ou pou m swiv ou. Nou wè nan kòmansman an, Jezi, mwen te pwomèt ou. Gen plizyè chan, w ap jwenn pwogresyon sa a nan kòmansman an. 1, 2, imedyatman l pase, ou sipoze gentan, ok, sa se 1, 2, do, re, se la menm, menm sa n te fè nan kòmansman an, li vin antre an liy de kont, paske ou gen, menm se gam nan k ap fèt la. Do, re, mi, fa. Ou konprann? Ou kapab pratike zòrèy la konsa. Konsa, nenpòt nòt ki fèt pou kapab tande. Sa yo, mezanmi, se travay pèsonèl ke yo ye. Se ou, on moun pa gen okenn bagay on moun ka fè pou l vin antre zòrèy mizikal la nan ou. Konprann? Se tande, ou oblije tande mizik anpil, se pa jis tande mizik pou danse. Konprann? Se peye atansyon ak sa k ap fèt la, si se gita w ap jwe, peye atansyon a sa gita ap fè a, gitaris la ap fè a. Si e pyano w bezwen jwe, peye atansyon a sa pyanis la ap fè a. Konprann? E si se, pe enpòt enstriman an, si se chante ou bezwen chante tou, gade sa chantè a ap fè a. Tout sa yo li enpòtan pou tande anpil, pou kapab devlope zòrèy mizikal ou. Tande a li vrèman enpòtan mezanmi. Ou konprann? Li enpòtan pou tande, pou kapab rekonèt. Epi jan n di w la, fè diferans ant son minè, son majè. Do majè, la, do, la. Men lòt pwogresyon ke nou tande anpil. Nan fen chan yo, nou jwenn sa souvan. Do, m te manke bliye ba nou l. Bon, se yon pwogresyon ki ekstrèmeman enpòtan. Pou m pa di nan 90 pousan chan, nan 80 pousan chan, ou jwenn pwogresyon sa. Do, la, re, sòl. Relatif. Do, la, re, sòl, do. Ou jwenn chan sa, mezanmi, ou jwenn pwogresyon sa nan majorite chan. Nan majorite chan w ap jwe, w ap jwenn yon kote pou antre relatif sa. Do, la, re, sòl, do. Se yon pwogresyon ou oblije metrize l, pratike l anpil. Do, do, la, la. Lè w ap pratike l, pa just fè l pou fè l san ke vwa w. Lè w ap pratike pyano, ou menm k ap kòmanse, pa janm pratike nòt la san ke w pa tou fè l a vwa w. Ou konprann? Pa janm pratike akò a san w pa tou fè l a vwa w. Fè vwa w tou fè l. Konsa w ap tou metrize kòman l sonnen. Ou konprann? Do, la, re, re, sòl, sòl. Ou tou metrize kòman l sonnen. L ap ede w anpil, frè m ak sè m yo. L ap ede w anpil. Se yon pwogresyon ki vrèman enpòtan. Jezi se wa m ap adore. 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 Just pwogresyon sa sèlman. Ou konprann? Menm nan chan n t ap jwe talè a, Jezi mwen te pwomèt ou a, n ap jwenn pwogresyon sa ladan l. Nou te di sa, li kòmanse a pwogresyon 1, 2, 3, 6. Jezi mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. Kote, ok, nou pral antre nan pwogresyon relatif e nou sot fè 1, 6, 2, 5, 1. Kote w a ye nan 1, 6, e 2, e 5, e 1. 90 pousan chan w ap, 10 pousan chan w ap jwenn kote pou antre pwogresyon sa ladan l. So, se yon pwogresyon ou bezwen metrize. 1, 6, 2, 5, 1. Metrize yo avèk chif yo paske dèfwa l pa fòseman se nan do w pral ye. Men, menm si w pa nan do, w ap gentan konnen sa se son sizyèm, sa se son dezyèm, sa se son senkyèm. Oke? 1, 6, 2, 5, 1. Ou konprann? Nou gen dwa pran majorite chan epi n ap jwenn yon kote pou n antre pwogresyon sa ladan l. M te kontan avèk nou, mezanmi, se te fanmi pa ou, zanmi pa w, frè Mackenzie. Mèsi a nou tout ki sipòte. M espere nou tout nou abòne a chanèl ni YouTube ni Facebook la. M espere nou abòne, ke nou pataje, nou kòmante. Bondye beni nou, se te yon plezi pou m te avèk nou la wi, frè m yo, sè m yo. Bondye beni nou. A la pwochèn. Babay, babay tout moun, babay tout moun, babay tout moun.